fanmi mwen yo, tout zanmi mwen yo. Non mwen se Dalou. Jodi a, mwen pral vin montre nou kòman mwen dekore lakou lakay mwen. Men, avan m montre w lakou lakay lan, ban m montre w kòman mwen t ap clean e prepare founiti yo pou m ka ranje yo nan lakou an. Epi, m achte yon moso kapèt nan Home Depot, se 8 pa 10 pou m mete nan lakou an. Mwen te bliye lave chèz sa yo, kounye a la mwen just ap siye yo. Kounye la, m ap retire tout pilo mwen te genyen nan storage pou m ka kòmanse aranje yo. Founiti sa yo, mwen achte yo nan Home Depot. Mwen achte yo yon bon ti tan de sla, maybe 2 a 3 zan de sla. Mwen te achte yo nan sale pou sèlman 300 dola, epi li vin avèk tab sa e ti zorye yo. Tab sa, lè mwen vle, mwen mete bwa ladan li pou fè dife, pou chofe nou lè nou chita devan l. Jan m sot di w lan, carpet lan, se nan Home Depot pou 178 dola. Mwen renmen tout diferan koulè ki ladan li, mwen twouve li trè bèl. Ban mwen montre w sa ki sou tab lan. Mwen gen ti kabare sa mwen te achte pou 1 dola. Lanp sa mwen achte nan store Stop and Shop lan pou 10 dola. Vaz sa avèk tout flè ladan li, mwen achte l nan Target. Lòt bouke flè sa a, se flè natirèl, se mari m ki ban mwen l. Nan lòt bò an, tout sa ki nan kabare an, se nan Target. Kabare an tou, se nan Target. Chak vè sa yo koute 3 dola. Ti kitòch sa yo, mwen achte yo nan Amazon. Yo trè bèl epi yo bon pou mayengwen. Mwen gen de ladan yo nan chak bò kote chèz sa yo ye. Yo fè lakou an parèt on ti jan diferan. Lòt bò la, mwen gen de zorye mwen achte nan Home Goods. Kabare sa nan Target, epi mwen gon bwat ki kenbe bagay mwen pou mwen ka ale nan pisin nan. Lòt ti bwat lan, se bagay pou m fè mizik lè m nan bò pisin nan ki ladan l. Bwat pou storage sa, mwen achte li nan store ki bò lakay lan. M panse m peye 90 dola pou li. Epi vaz sa a, se nan Macy's Backstage. Nan bò sa a, mwen gen de chèz sa yo mwen achte nan Amazon. Epi zorye yo, se nan Amazon tou. Tab sa a, se mwen menm ki fè li. Ti kabare an nan Dollar Store an, epi ti flè an nan Target. To the patio. Dèyè an, mwen gen yon gwo bèl chèz. Li vrèman konfòtab, mwen renmen fè ti dòmi ladan li. Li toujou fè fre nan zòn sa a, mwen achte l nan Amazon tou. Soupla sa yo, mwen achte yo nan Amazon. Asyèt yo nan Dollar Store. Napkin yo avèk bag napkin yo nan Amazon. Balèn sa a se nan konpayi ki rele Pure Perfection Candle. Se ladan mwen te achte li. Si ou ta enterese achte youn, m ap kite link lan pou ou nan description box lan. Tcheke link lan, w ap gen 20% discount. Bouke flè sa a, mwen achte li nan Home Goods. Mwen vrèman renmen li, li fè tab lan parèt vrèman elegan. Ou ka itilize flè sa a andedan epi deyò. Epi mwen renmen fason li bouche bwa pou parasòl lan. Sou tab lan, mwen itilize flè sa yo, mwen achte yo nan Home Goods. Mwen renmen paske flè an touche atè an. Nou deja konnen kote vè sa yo achte, se nan Target. Chèz sa yo, mwen achte yo nan IKEA. Mwen te peye 35 dola pa chèz. Yo vrèman enteresan, yo fasil pou yo clean. Tab sa a, se nan Home Depot mwen achte l osi. Mwen achte l nan sale, li te vini avèk sis lòt chèz pou 200 dola. Carpet lan se Macy's Backstage, parasòl lan se Target. Sou bwat storage sa a, mwen set up on ti kabare ki gen yon ti drink, yon ti diven pou nou ka bwè. Ti kabare sa a, mwen achte li nan Amazon. Zorye sa ki make Sunshine lan, se nan Amazon mwen achte l osi. De zorye an ble yo, se nan Home Goods. Kòm se lakou m ap montre nou, m oblije montre nou tout bagay, m pral pran ti tan pou m montre nou pisin nan. Pisin nan pa gen fòm kare, li pa gen fòm sèk, li pa gen fòm rektang, li sèlman gen yon fòm ki diferan. Leswa, men kòman pisin nan ye. Tout limyè ki nan pisin nan, avèk tout diferan koulè k ap soti nan pisin nan, fè lakou an vrèman sanble womantik, nan opinyon pa m. Nan miray lan, mwen gen yon pwojektè avèk yon screen pou n gade movie lè nou deyò nan pisin nan. Paske dlo pisin nan cho, nou ka rete byen ta deyò. Screen nan avèk pwojektè an, nou achte yo nan Amazon. Link pou tout pwodui ke m sot di w m achte nan Amazon ap nan description box lan osi. Se tout sa m te gen pou ou jodi an, m ta swete ou te renmen wè lakou an. Silteplè, peze pous anlè an pou di m ke ou te renmen l. Epi voye ba l yon zanmi, yon fanmi ou panse ki ka enterese sou videyo an. Men sa ki pi enpòtan an, pa ale san ou pa abòne. Epi peze ti klòch anlè an pou yo fè w konnen chak lè mwen mete yon videyo. Mwen pa ka ret tann pou m wè w nan lòt videyo ankò. Se te zanmi w Dalou. Babay! Mwah!